Mezanmi, ban m moutre moun yo l, wè. M gen sèlman 110 dola nan pòch mwen, wè. On moun ki ta swete kontribye nan travay la, 110 dola sèlman m genyen, wè, men li. 500 goud avèk on 10 dola. M ta pral met gaz nan moto m avè l, m di non. Jan m wè l kouche la, m konnen sa pa ka fè anyen pou li. Gad on ti manmi non. Gad on bèl ti manmi non mesye k ap dòmi nan lari a. Kèt. M gen plis ke inèdetan m kanpe la a. M fè on ti vire, m monte, m wè l ap dòmi. Ban m ba l zoom. Men li wè kijan l ap dòmi. Kèt mesye. Ou wè kijan l ap dòmi, l ap dòmi la. Li pa wè si m ap filme l non. Li pa wè si m ap filme l. M pral rive sou li, m pral apwoche l. M pral apwoche l. Sa m gen nan men m nan, m ap ba li l. M pral eseye apwoche l pou m mande l kisa k fè l ap dòmi, kisa l genyen. Kèt. Pataje videyo sa, silvouplè. M pral rive sou li. M pral mande l kisa l genyen, èske se grangou l grangou? M pral mande l èske se grangou l grangou? Èske se grangou l grangou? E pa dat non. E pa dat non m pase la sou moto. M desann, m remonte ankò. Men se yon granmoun k ap mande l ye podyab. M pral apwoche l pou m mande l kisa l genyen. Kèt. M santi kè m fè m mal. Malerezman m pa genyen pou m ede. Malerezman m pa genyen pou m ede. Fanatik Aldayi Show yo. M pral fè yon jès avèk manmi sa a. M gen sèlman 110 dola nan pòch mwen. M pral ba li l. M pral ba li. Fanatik Aldayi Show, on moun ki ta swete sipòte l, ede m sipòte l. Ou wè si m te gen mwayen, si m te gen plis mwayen, m t ap ba li. Li pa konn si m, wè la, m ap filme l la, li pa konnen si m ap filme l. Ban m rive sou li. Ban m rive sou li. Wè la, m ap janbe lari an la. Ban m janbe lari a, m rive sou li. Ban m janbe lari a, m rive sou li. On bèl ti manmi. Manmi, kòman w ye? Kòman w ye, cheri a? Depi talè a m wè w ap dòmi. Wi. Sa k pase w ap dòmi? Mèsi. Kisa k pase w ap dòmi? Pa gen anyen. Hein? Pa gen anyen. Prèske inèdetan wi manmi m kanpe lòt bò a la a. M wè w ap dòmi wi. Wi, pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Non. Chak kilè w vin la a menm? Chak maten. Chak maten? Wi. Ok, ou gen timoun manmi? Wi. Konbyen timoun ou genyen? M gen 3. 3. 3 timoun. Men èske w manje deja? Ou manje? Non, m poko manje. Ou poko manje? Pa gen anyen. Ki kote w soti pou vini la a? Ansafolè. Kòman? Ansafolè. Ansafolè w soti? Wi. Ok, waw, waw. Lakay senatè Louis Onondieu ou soti wi. Kèt. Kòman w di a? Kot-de-Fè. Ou se moun Kot-de-Fè? Wi. Konbyen tan w genyen la a? Depi 86 mwen isi. Kòman? Depi 86 mwen la. Depi sou Jean Claude. Men w pa gon moun k ap sipòte w? Non. Non. Si tout fwa ke ou ta swete yon moun sipòte w, kòman w t ap eseye kòmanse pou di l sipòte w? M t ap byen kontan. Fè m kado 10 dola sou ou, non, ou pa gen? Non, m pa gen, non. Ou pa gen? Non. M poko jwenn moun ban mwen. Kòman? M poko jwenn moun ban mwen. Ou poko jwenn moun ba ou? Lè pa egzanp ou pran lari konsa, èske ou konn fè ti kòb? Gen de pafwa nou konn jwenn, gen de pafwa nou pa jwenn anyen. Oh my God! On bèl ti manmi wi moun yo nou wè. M chita lòt bò a m ap filme l, li pa wè si m ap filme l. Epi m di m ap avanse sou li. Prèske inèdetan wi m pase m wè l ap dòmi wi, sa touche m. Nimewo m se 31 29 33 38. 31 29 33 38 sa se nimewo mon cash mwen. Gade nan tèt videyo a w ap wè Zelle. Si toutfwa w ta swete sipòte l, m prè, nou mèt voye l pou mwen epi m ap vin ba li l. Kèt, sa fè m mal. Manmi, e lè w fini la, ki kote w pwale? Nan fwaye a m prale. Ki kote? Nan fwaye a. Nan fwaye? Ki fwaye? Monfò. Monfò? E si m ta ba w yon ti kòb, w ap pran l? Ban mwen l non, m a di w mèsi. M pa tande. Ban mwen l non, m a di w mèsi. Ok. Manmi, m pral fè yon ti jès avè w. M pa gen anpil nan men m non. M pa gen anpil nan men m. M pral fè yon jès avè w. Mezanmi, sorry si nou wè kamera ap souke. Sorry si nou wè kamera ap souke. M pral fè yon jès ak manmi an la. Jan m te di nou an, m gen sèlman 110 dola nan pòch mwen. Meli. Fè yon ti tann wi manmi, ban m moutre moun yo l, wè. M gen sèlman 110 dola nan pòch mwen, wè. On moun ki ta swete kontribye nan travay la, 110 dola sèlman m genyen, wè Meli. 500 goud avèk on 10 dola. M ta pral met gaz nan moto m avè l, m di non. Jan m wè l kouche la, m konnen sa pa ka fè anyen pou li. Sa pa ka fè anyen, absoliman ryen. Men m di, jan m wè l ap dòmi an, asireman, si chak moun pase tankou m, yo ta ba l on bagay. Men non, manmi cheri. Dakò. Bondye, ou pa bezwen pè cheri a. Se pandan m pase m wè w chita, w ap dòmi. M pase desann m wè w ap dòmi. M moute m wè w ap dòmi. M di, e! Asireman, gon bagay ou bezwen. E nou konn lari an pa bon. Dakò? E konnya la, di fanatik Aldayi Show on dènye mo non. Bondye, m mande pou Bondye ba li travay pou li fè kote ye a. Pou Bondye epanye malè aksidan pou li, pou Bondye bay fòs ak kouraj kote li ye a, pou Bondye fè l jwenn plis ke sa pou li voye ban nou tout paske nou anpil la. Dakò. Ou wè si m te gen plis, m t ap ba w plis wi. Se paske e sa sèlman m gen nan pòch mwen ki fè ke E paske e sa sèlman m gen nan pòch mwen ki fè m ba w l. Ou wè si m te gen plis kòb, m t ap ba w plis kòb. Men m ta swete moun k ap gade videyo a la, yo fè yon jès. Ou wè si yo fè yon jès, m ap vin ba w sa yo ban mwen an pou m ba w a la, tande. Dakò? Bondye beni w, Bondye beni w. Dakò. Kijan w rele? Joseph Maricilia. Kòman? Fè yon ti pale pli fò. Joseph Maricilia. Joseph? Wi, Maricilia. Ok, pa gen pwoblèm. Joseph Maricilia, pa vre? Wi. Konbyen moun ki siyen Joseph k ap gade la? Tout moun ki siyen Joseph yo fè yon jès avè l pou mwen, silvouplè. Nimewo m se 31 29 33 38. MonCash. Gade anlè tèt videyo a pou yon nimewo Zelle, si w ta swete Zelle, ou ka Zelle li tou. Mèsi bokou tout moun. Se pa yon live li ye, se yon videyo. Nou ka ekri m sou WhatsApp 31 29 33 38. Bondye mete sou kè m pou m te fè videyo sa. M pa konn fè yo konsa non, men Bondye te mete sou kè m pou m fè l avè l la. Pase m wè l ap dòmi. Mèsi bokou. M ale. M ap tann sipò nou. M ale wi manmi. Dakò.